Pèp ayisyen, kòman nou ye? M wè, si m pa vin la, m vin pale, m ap santi m, m ap santi m yon koupab. Paske lè m ap gade 200, 200 mil ayisyen anba pon an, m santi m, m santi m reskonsab. Si m pa use paj Facebook mwen pou m vin di nou how I'm feeling, m santi m ap reskonsab. Kote nou ye a, ou reskonsab, m reskonsab. Paske yon sosyete pa ka fèt jan n ap fè l la. Nou panse Ayiti se tè a li ye. Nou panse Ayiti se pye bwa yo. Non, Ayiti se mwen menm, se ou menm li ye. Sa vle di, sa n ap fè, li enfekte nasyon nou gen an. Sa vle di, sa gran paran nou yo t ap fè a, li vin enfekte nou. Depi Ayiti gentan gen 8 jenerasyon, nou se nevyèm nan. De jou an jou, de jou an jou, de jou an jou nou vin pi mal. Sa vle di, konpòtman nou pa bon. Sa vle di, sa k nan sèvèl nou pa bon. Paske yon pèp pa ka ap soufri konsa. Pèp la ap soufri, li pa wè sa. Pèp la, se kòmsi nou nan yon tou, nou pa wè kòman pou nou sòti. Paske gen anpil moun ki vle nou nan tou a. Epi moun sa yo ki vle nou nan tou a, y ap fè tou sa yo kapab pou nou pa sòti nan tou a. Ou pa ka di m nou gen 217 an pou nan eta sa nou ye a. Nèg yo kowòp gouvènman nou. Legliz nou yo reskonsab. Vodouyizan reskonsab. Paske se nèg sa yo ki kreye. Se nèg sa yo ki kreye jenerasyon sa. Nou vin pa ye ankò. Nou vin tounen yon pèp sa pa gade m. Tout sa nou te rete, ti kras nou te rete a, nou pa genyen l ankò. Nou vin pa ye. Nou vin ap kiltive la haine. Nou vin ap kiltive ipokrizi. Yon pèp, 90 pousan. Yon pèp, m mèt di nou sa, 95 pousan pèp la, se ipokrizi yo ye, se ipokrit yo ye. Nou pa fè yon pa. Nou vin pa renmen len a lòt. M ap griyen dan ansanm avè w. Anndan kè m pa renmen w. Sa fre mwen menm, depi anndan, sa fre anndan, sa fre mwen menm, depi anndan kè m pa renmen w. M p ap renmen w. Paske anndan kè w, se lanmou, se la Bondye chita. Se la lanmou chita. Depi w wè m pa renmen w, m p ap demontre m ke m renmen w si m pa renmen w. Paske sa, se ipokrizi. Gouvènman nou yo, tout se ipokrit yo ye. Legliz chaje ipokrizi. Nou pa gon, nou pa gen anyen kòm yon role model. Nou pa gen anyen kòm egzanp. Sa fè nou vin tankou yon pakèt moun fou. Kesyon mwen menm, kesyon m vle poze w jodi a nan ti videyo sa. Èske n ap kite nevyèm jenerasyon pouri? Paske ou ka chanje l, mwen ka chanje l. An nou kiltive lanmou. An nou renmen moun ki renmen nou. An nou rayi moun ki rayi nou. Paske depi moun nan pa renmen w, li pa renmen w. Lanmou tèlman gen, lanmou tèlman powerful ke ou pa ka kontwole l. Egzanp, si pa egzanp, si pa egzanp ou renmen m, m pa renmen w, kiyès ou panse k ap soufri? Mwen menm oubyen ou menm? Non, se ou k ap soufri. Paske se ou ki renmen m e m pa renmen w. Paske lanmou li pa gen devan, lanmou pa gen dèyè. Lanmou se, lanmou, lanmou pou kont li, lanmou on kote pou kont li. Sa vle di, si w pa pwoteje l, si w pa pwoteje l, li pa ka pwoteje tèt li. M pa konprann, m pa konnen si w konprann sa m di w la. Nou vin pa gen lanmou ankò. Nou vin ap vann bagay ki pa bon. Ti rès ki te rete a, n ale. Dyaspora yo. Dyaspora yo ki te espwa Ayiti. Nou vin pi fou. Gade eta nou nan Facebook. Gad nan paj ou a kiyès ou sipòte. Gad nan paj ou a kiyès ou plis like. Se moun k ap vann. Se moun k ap vann sa k pa bon an. Kòman w ta vle gen yon bon pèp? Kòman w ta vle pèp la grandi? Kòman w ta vle nou gen yon lòt jenerasyon? Guess what? Pitit ou ap peye sa. Paske mwen te kwè ou pa prepare pitit ou pou sa. Ou ka gen lajan jodi a. Ou ka panse w ap byen pase jodi a. But ou pa kite knowledge pou pitit ou. Sa fè anpil nan nou, nou gran nèg, lè nou mouri, nou tounen malere. Ou pa ka di m, ou pa ka di m on peyi se lòt nasyon k ap dirije l. Lè m di w sa, se lòt nasyon k ap dirije l paske nèg ki gen kòb nan peyi a, se pa Ayisyen li ye. Pi fò, se milat. Sa fè nou gen peyi sa. Nèg yo ap mastibe brenn nou. Nou pa wè sa. Nèg yo ap fè nou konprann sa k verite se manti. E nèg yo byen fè l. Nèg yo byen fè l. De jou an jou nou vin pi mal. De jou an jou nou vin pa gen lanmou ankò. De jou an jou tout sa n te genyen y ale. Si w pa konnen kote w sòti, ou pa konnen kote w prale. Si w pa konnen kote w sòti, ou p ap konnen kote w prale. Paske nou pèdi kilti nou. Nou pèdi tout sa ke n te genyen. Se a pou granmesi nèg yo fè nou pèdi l. Paske nèg yo konnen kisa nou ye. Se ou k pa konnen kiyès ou ye. Si w pa reveye, si w pa reveye, 100 tan ankò, p ap gen yon peyi k rele Ayiti. Paske nou vin pi mal. Nou vin pi mal. But, li pa twò ta. Ou ka chanje l. Ou ka chanje l. Mwen ka chanje l. Kisa w vle fè? Kisa n ap fè? Chak bagay ki rive, n ap rele anmwe. Chak bagay ki rive, n ap kriye. Yo tiye Jovenel. Yo tiye Jovenel, anmwe, anmwe. Apre Jovenel, tranbleman de tè vini, anmwe, anmwe. Nou bliye Jovenel. Apre sa, gade la Texas. Nou bliye tout, nou bliye tout bagay. Ou pa ka bliye. Ou pa ka bliye ènmi w yo. Fò nou rezoud bagay yo grenn pa grenn. Ou pa ka bliye. Nou vin tankou yon pèp fou. Sa fè m vin la. Sa fè m vin la. Sa konsène m. Paske, lè bagay yo ap pase, yo pa di moun k ap fè l la, yo di Ayisyen. Menm si m citizen, menm si pitit mwen yo fèt isit, non, mwen still Ayisyen. Paske paspò m lan di mwen soti Ayiti. Si y ap depòte, y ap depòte m Ayiti. Sa vle di, sa w ap fè yo, yo enfekte m. Grimas w ap fè yo, yo enfekte m. Sa fè m make sure tout sa m ap ba ou, m ba ou yo byen. Paske sa m ap fè ka enfekte w. Se pa ka non l ap enfekte w, paske ou se Ayisyen. Grimas w ap fè yo, yo enfekte m. Yo enfekte 10 milyon oubyen 20 milyon Ayisyen k ap viv yo. Sa vle di, sa w ap fè yo, yo pa bon pou mwen. Kounya, ou ka chanje l. Pa jou a, ou ka vire l an moun de byen. Paske ou gen pitit. Lavi a se yon circle li ye. Ou pwale timoun ou, ou pwale timoun ou, timoun ou yo ap ranplase w. Timoun ou yo pwale ti grann pitit yo ap ranplase timoun ou yo. Apre 100 tan oubyen 102 zan, pa gen youn nan nou sou latè k ap viv. Nou tout ap mouri. Sa vle di, gon lòt jenerasyon k ap ranplase nou. Se sa nou pa vle konprann. Ou pa la pou lavi. Espri a la pou lavi. But kò a pa la pou lavi. Sa vle di, Se devwa nou pou nou prepare the next one. Mwen menm, m prepare pa m yo. Paske je m ouvri kounye a. M pa pran grimas nan men moun. Zye m ouvri. M pa ofri w. Thank God. Tout sa m te konn ap ofri w, se lanmou. M ap toujou ofri w sa. Madanm ou ap ofri w lanmou. M p ap ofri w anyen ankò. Paske de twa nan nou, de twa nan you, de twa nan nou renmen nou. Si w t ap fè l, mwen t ap fè l, nou t ap gen yon lòt sosyete. Ou ka fè l. Piga w panse ou gen 10 000 follower. Imajine ou gen 10 000 follower, se betiz w ap vann. Sa vle di, si w gen 100 000 moun ki gade w, ou vann 100 000 moun betiz. Nan 100 000 moun sa yo, ou pran at least 50 000 moun ou enfekte brain yo. Gad nan Facebook, wa wè sa m di w la. Paske nou se yon pèp ki renmen swiv sa k pa bon. Sa k pa bon ka gen view vre. Sa k ka bon, sa k pa bon ka gen anpil popilarite vre. But ou tiye yon jenerasyon. Ou ka stop li. Nou ka fè bagay yo yon lòt jan. Paske nou pa merite sa. Nou pa merite sa. Nou merite pi, pi plis ke sa. Paske nou te goumen pou sa. Zansèt nou yo te goumen pou sa. Nou ka fè l ankò. Lontan, zansèt nou yo te esklav. Nou pa esklav ankò. Imagine. Imagine. Imagine nou fè yon revolisyon. Paske Ayiti sipoze grandi pou pèp, pou lòt pèp nwa yo grandi. Paske se nou menm, se nou menm ki kòmansman an. Se a pou granmesi nèg yo ap maltrete nou. Se a pou granmesi nèg yo ap mal vann nou konsa. Se a pou granmesi. Ou ka fè l, ou ka fè l. An nou fè nevyèm jenerasyon an yon bon jenerasyon. Mèsi. Thank you.